pandan l lèd tankou sibòk. Poukisa mesaj sa? Ki mesaj? Mavi, bebe kilè w ap vini m anvi w cheri. Kiyès sa? Janmen. Se fason sa a pou konvenk li menn epi pou eksprime santiman l. Yo, sèl mwayen pou m rive gen Shaël, se mete l nan yon konfizyon ansanm avèk mennaj li, epi pou m konble vid la. E te gen bagay èpòt ki t ap jere menn. Kòman bagay èpòt la? Ti sè m nan menn, yo depòte l. Ou pale de kiyès? Vanessa? Wi menn. Jan Kendji renmen ti sè w la menn. Manti. Chita lakay la mwen m pap fè anyen. Freo m pa la pou m ta chita pale avè l epi tou telefòn mwen dichaj pou m ta amize m m jis ap fè ti pwomene. Omwen ou ta rele m epi nou ta fè l ansanm. Ou jis renmen yon moun, ou pa ka kache sa w santi an pou li, jis mete l alèz. Men m oblije, paske ou konnen se zanmi dat. Shasha Beats on the beat. Sista. Cheri, kòman w ye? M anfòm wi. Sa w gen w swè konsa menm? Ah, ou konnen anndan fè cho, m t ap fè travay. Ki travay li ye la dirèkteman? Gen plizyè tip de travay, kiyès nan yo? Ou konnen m t ap eswiye kèk bagay la, m wè yo pran pousyè. Epi pòt ou fèmen, ou pran tout tan sa a avan w isi vin ouvè pou mwen. Ah, ou konnen, pwoblèm ensekirite, m pa oblije ret avèk pòt la ouvri. Dakò. Men, gason pa sanble w non men. Sa k gen men? Yo, ou dous mwen papa. Ou dous? Ou pa gen kòb? M pa gen kòb papa. Men, yo, m gon bagay ki trè, trè, m pa wè konbyen trè m ta met dèyè l. Tèlman l enpòtan frè m. Bon kòb! Kisa li la? Monchè, m gen news pou ou, bon kòb papa. Ou konnen m pa featuring konsa, kòb pou mwen menn. Ou se patnè m menn, si ou gon bagay pou di m, di m, di m, di m, menn. Ah, m pa gen kòb menn. Pandan w wè m sou blag la, bon. M serye. M gon bagay ki trè enpòtan baz, e kòb pou bon mwen pou m di w li frè m. Kisa li la? Bro, m pa gen kòb. Baz, Èske mwen avè w pa zanmi depi lontan? Èske m konn vin annik di epi m vin di w ban m kòb, ban m kòb? Se nòmal. Nou zanmi lontan men si ou gon bagay pou di m, just di m ni. M prale. M pa featuring konsa mwen. Ok. Menm freo. Bon, m pa gen anpil non menm. 200 goud baz. Enben sa k genyen? M ap ba w 100 goud ladan l. W ap ban m tout papa. W ap ban m tout. Yo. Ban m tout. Bon. Yo men. Monchè. Konnen avè mwen madanm ou men. Ki bon. Bon, an pasan sa regle menm. Ah, anyen menm pa regle menm. Menm si w pa di m chita mwen, m ap chita wi paske m pa ka kanpe ankò. Bon sista, w ap vin lakay mwen w pa t ekri m pou te di m sa? Ah, ou konnen, m pa t tèlman baze m sou telefòn. M te jis nan wout la epi m ap pase. Lide yo tou frape nan tèt mwen epi m tou pase wè w, se pa pou di s on bagay ke m te planifye non. Ah, ok, aprè sa, sa k regle menm? Ah, ou konnen, m tou la m ap gade. Kòman mennaj ou ye? Mennaj. Si m di w m pa genyen, se pi gwo peche. Men, m genyen kòm si m pa t genyen. Kòman sa? Bon, pou m byen di w, m ka di w pwoblèm yon fanm se pou tout fanm. Si m eksplike w ka a, ou ka eseye konprann mwen. Avan yè, mwen menm ki chita lakay la, m wè m pa fè anyen. Epi, freo m vin kote m, m pale ak freo m bagay sa yo, m fin pale ak freo m epi M tou di freo m, m pral kay misye. Freo m di m pa gen pwoblèm, m mèt ale. Peyi a sou do m, m ka ale jan m vle pou m vini nòmalman. Lè m rive, vrèman vre, m jwenn li pou kò l, li chita, bagay sa. Lè m parèt la, jan l fè a, w a di se mwen l t ap tann. Oh oh, apre sa, lobo pral pete. Sa k gen konsa? M tou chita, pandan m chita, m ap byen pase, bagay, n ap fè ti foto. Konn tande byen pase, m kòmanse byen pase. Se pandan m tou chita, epi m wè yon mesaj moute. M gade m wè bebe, m anvi w cheri, m ap vini ankò. Tèlman sezi. Tèt chaje. Medam yo pa jwe avèk mari moun deyò a non. Antouka fò w pridan wi pou yo ka pa pran nan bout kann ou. Bon, pridan se youn. Sa k pi fè m mal la, se lòske li toujou demoutre m ke li pa yon moun k ap fè m nenpòt bagay, men poutan li byen lwen prale nan sa ke l ap fè m nan. Sa w fè pou l ou tou kite l? Non kite. M ap janm kite nèg sa. Dayè, m pa gen kite pou m kite gason pou okenn fi. Fi a vin jwenn mwen la, se li k pou kite afè m pou mwen. Dayè, kann mwen gentan pou mwen, pou mwen nèt. M pap kite l pou Men tanm di w yon bagay ou menm, ki kè ou genyen? Si se mwen m t ap kite l. Ki kè ou genyen? Ou pa gen kè moun. Waw! Sa pral depan de lanmou an, se jan m renmen l lan. Se pa sa l ap fè m nan non, ok Zanse. Ou ka jwenn yon lòt ou plis renmen pase l? Wouch! Dèfwa ou konn ap kouri pou lapli w al tonbe larivyè. M konn sa m gen nan men. Non, pa gen tonbe larivyè. Bon m byen di w cheri. Moun nan gen lòt fanm li, se paske w pa bon pou li ki fè l chèche yon lòt. Bon m di w sista, m konn sa m gen nan men m, m pa konn sa m pral jwenn. Imajine w m al kite l poutèt li t ap fè m yon bagay. Pandansetan l t ap twonpe m avèk youn, m kite l, m al pran yon lòt k ap twonpe m avèk twa. Se p ap menm bagay, se sa m prefere reziye m, l ap chanje. Tèt chaje. Kòm m di w kite malad ou an pa vle, ann ale n ka al kondi w. Oh, bon sista m vin lakay ou konsa w ap repouse m. Non, ou konnen, bò e ta kabann nan, e pwòpte m pral fè. Ebyen, sa pa yon pwoblèm pou mwen non. Si e te ou menm ki te al lakay la m t ap fè pwòpte, ou pa t ap vin ede m? Ah non, lè konsa frè w sot travay, li pral bezwen lakay la pou l ka bay ti blag. Ebyen, mwen di mwen se travay mwen ankò. Dakò. Oh, sa w gen w prese konsa? Ou kòman prese a? Ou te konn si l ap vini, ou konn si l p ap tounen. Ou lòt. Vini, oh, kote w prale? Men kisa w vle? Li p ap retounen ankò. Ey, se tankou non simityè, non prizon m ye la. Ou pa wè jan m ap swe? Epi m prale. Kòman? W ap fin klake m anvan? Men baby, W ap fin klake m anvan, ou tande. Wè la, sa m pral itilize pou m bande je w. Gen ti pwal dous la, pral fè vin yon ti. Gade. K ap sot lekòl baz. Nan mitan pil ti medam min. Men, ou gen fanm nan men w wi min. Bagay anfòm min. Fout vòl ey, kot pawòl la? Ebyen, E se pa yon pawòl serye m di w menn. Gade pa m sa papa. Kot pawòl, kot pawòl. M la janm frè vòlè. Pa m sa, lage m papa. K ap pran pòz raketè. Yo pa fè m sa papa. Misye, misye, misye ban m yon kòb menn. Yo pa fè m sa papa. Baz, ou wè si ou wè lè m fè w wouj la baz. Ban m lajan m frè. Yo lage men m ba w kòb ou a papa, lage men m. Se fè m fache wi menn. Men kòb ou papa. Ban m non frè. Ban m wi ti vòlè. Yo baz gade. Ey m ta fout ou slap wi. Tire mon non. Baby, chéri, wi, ou la? Wi bebe, m pral nan dlo pou ou cheri. Kiyès sa? Ki bon zanmi m? M pa kwè se Dad, m pa kwè Dad ta ka fè sa. Kiyès sa? Dad si se ou lage m. Souka. Sa w vin fè la? Salut chérie. Bonswa. Sa w vin fè la? Bonswa. Kounye a m gentan pa ka vin wè w. M gentan pa ka vin wè madanm mwen. Madanm ou? Ou serye? Men, sa, ou gentan pa madanm mwen ankò? Tèt chaje, apa moun pran nan yon peyi kounye a, madanm ou. Ou genlè twonpe, genlè se pa sa w t ap di. Antouka, jis, m pa vin la pou tout sa. Ou pa vin la pou tout bagay sa yo, pou kisa w vini? M reyalize ke sa k te pase avan yè a, li pa t fè w byen. E mwen menm tou, li pa t fè m byen. Kounye a w wè sa? Li pa di se w la ankò ki fè w wè li pa t fè w byen? Sa pa t depan. Nan moman sa ke m te ye a, m pa t gen lòt chwa ki te defann tèt mwen. Koz lè sa te rive a, li te tèlman deranje m e m te vin panse ak pèdi l. E se yon bagay ke m pa anvi fè menm nan rèv. Pandan se tan ke ou te bezwen defann tèt ou, se manti a menm ou te oblije ban mwen pou m te ka kwè nan ou? Non, se pa t manti a m te oblije ba ou. Men se te ba w verite a nan moman sa a, li pa t ap janm bon, koz ou te deja an kòlè. E pa bliye tou, gen verite ki pa bon pou di. Gen verite ki ka twomatize w jiskaske w mouri. Te ka mete m alèz, se pa manti a t ta pral fè m kwè w nan moman ke m te wè mesaj la. Jis, m se mennaj ou. Mwen pa wè pou ki rezon ou oblije ban m yon manti ki pa menm bon menm. Ou te mèt te fè tout rès ane a ap ban m manti sa m pa t ap janm ka kwè ladan l. Lefètke ou di m se ti sè w. Ti sè w ki pral di w li anvi w. Désolé chérie. Sa p ap fèt ankò. Wouch. Èske m konn depi kilè l ap fèt? An pasan, m ap jis poze w yon ti kesyon. Èske se yon bagay ou pa jwenn nan mwen, ou jwenn li nan lòt fi a ki koz ke w ap twonpe m? Non. Pa janm met sa nan tèt ou. Ou p ap janm ka konble yon gason ak 100%. De menm tou, yon gason p ap janm ka konble w ak 100%. Petèt, ti feblès ke m jwenn nan ou a ka koz ke m fè yon gwo erè ke m p ap janm fè. E nan relasyon gen yon bagay ki rele amitye, gen yon bagay yo rele santiman kache tou. Se yon bagay ki toujou tèlman pwisan nan yon relasyon ki konn koz li kraze. Antouka, veye aryè w, se sniper w ye, pa met tèt ou devan sèlman. Se tout sa ke m te ka di w, but sa ka rive w ke w pa chwazi padone m. Men m chwazi kite konfyans mwen pwòp devan w. Men, ou konn sèl sa m te ka di w? Ou konnen a chak ti panche w panche, se yon plas ou bay yon lòt blòdè. Jis, m ba l non. Dakò? Te manke m anpil, cheri. Mwen menm tou. Antouka, ti rad sa l fè w byen wi. Mèsi. Ou konn sa w ap fè mwen? W ap vann mwen l, m al mete nan achiv mwen koz kite okenn lòt blòdè wè l sou ankò paske m bay vid lè m fè kont, m p ap bay vid lè w twò fre tou cheri. Ann ale.